bitch. Ah, mwen tèt nèg sa yo ap fè la. Depi w wè yo chita konsa, se yon landjèz y ap fè la. Fò n tande ki landjèz y ap fè la. Rete! Èske w tande? Paske, ou konnen nou tay la ka bòkò a, e ou konnen jodi a n ap pral chante, si tripòt, e ou konnen se nèg ki gen bouch a pale anpil, li ka rive legliz la, li di pastè a sa. Son ti nèg ki landjèz. E li pa bezwen a manje pou l tonbe pale ba pastè a. Lè fini legliz la gen anpil mizik. Lè mizik tonbe jwe pou li tonbe danse, menm raday la li leve. M konnen tripòt se ti nèg ki landjèz li pou al rakonte. Li pou al Se mwen menm ou menm, te fè atansyon. On pakèt bagay. Men se nan sa k fè menm nan kontèks sa nou wè jodi a, nou p ap sot atè menm. Paske tripòt, on timoun, i gen djòl a pale anpil, djòl la i pale anwo, i pale anba. Mwen m sezi. I wè i pale, i pa wè i pale. Mwen m pa konn kòman, ki modèl moun ki kreye tripòt. Mwen, sa vin fè wè jodi a, fò nou chache yon bagay kanmenm pou nou fè ak tripòt, pou nou pa kite al legliz la, paske si n al legliz la jodi a, l ap fè fidèl, l ap di fidèl yo sa, paske son ti nèg li pa janm bliye koze. E m pa konn sa k te pran m, ki te fè m te di tripòt m te la ka bòkò. Antouka, kisa n ap Se mwen menm ou menm, te fè atansyon. Mesye rele pou nou wè tonton. Ok, ou konn pandan w ap rele la, men ki plan m ap fè. M ap di misye konsa. Èske nou fè yon move rèv anwe, nou pa sot atè jodi a. Sa w di m la? Ebyen, eseye rele pou wè. Tripòt! Tripòt! Twi, twi, twi. Men bagay la. La nou kouri bòdè, sa nou gen la? Kote tripòt? Pa monte bòdè koze. Mwen menm, m pa ka kenbe ankò, m bay. Kòmsi tripòt n ap, èske ou, depi kilè ou fè sa tripòt? Nono gade yon sezisman. Kraze m djòl li k ap tche l. Se sa m t ap di. Djòl. Ban m wè si nou pa sal. Bay wè si nou pa sal ke frekan tripòt mesye, bay wè si nou pa sal. Ou pete wi. Mon ami tonbe nan frekan. Non, an twòp pou li. Ti John koupe sa mwen tanpri. Se mwen menm. Koupe l pa kite m soufri. Gade frekan. M ta fout michon dòmi wi. Nou mèt al chita. Yo poze w tande frè. Yo mesye vin chita tande nèg. Yo toujou pale nan la syèk. Kote? Pa mande bòdè koze. Wè pou wè sa ou kòmanse granmoun vre. Sa tout sa nou t ap di la talè a? Non. E nou rele w la maten an. E kòm m te leve bonè, bon, m pa twò, m pa se kabrit ou te mare. E ou p ap kay legliz la jodi a paske m fè yon move rèv anwo, ou p ap kay legliz la? Kisa? Ou p ap kay legliz la jodi a. Bòdè ou fin, nou fin pale, ou p ap kay legliz la paske yon move rèv anwo. Ah, m tande. Ou p ap kay legliz la? Kòman mwen p ap kay legliz la? Se ou m di ou p ap kay, m fè yon move rèv anwo maten, nou p ap kay legliz la, m ap priye pou ou. Enben mwa ke sa se ake ti galpòt nan vale wouli wa rete. Kòman sa? Enben kounya se ou k ap kòmande m. Chantè pale. Ah, tripòt mesye. Non. Ou konn sa k pase? Ou p ap fon pa. Tann mwen. Kote w ap prale wè mete rad la? Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit Sa w al fè legliz la? M pa al di pastè. Kisa w ap al di pastè a? Kòmsi ou te ta. Enben fè m wè mete rad mwen. Mesye, tripòt fout tande wi mesye. Enben fè kòmsi mete rad pou mwen sou moun. Nou pran nan fè tenten. Kòman nou wè? Bon. Sa kraze wi mesye. Kòman ki pa ki kòman chemiz la vin ba l ou. Kanpe la, mwen kanpe kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Tande, èske se bagay tout bon byen jwe n ap Se kòman chemiz sa ou tripòt la? Bagay ki ay dwat. Penis ay dwat. Ou tripòt wi. Pa enmède l. Pa enmède l. Pa enmède l. Kòman nou wè epi sa li santi li fin abiye. Kòman w abiye la m pa konprann. Ou pa atann sa misye. De chak djòl a yo gade yon bò gade pou wè. Swiv li byen pou wè. Non monchè. Ou rèd. Anfen. Kote w ap prale? Hey, nou antrave. Nou pran nan kou de. Ou pa ka fout sèvi Bondye, epi pou wè la ka bòkè la, ou fout di pastè a. Ah, mwen m ap fout moute w. Kote fout djòl la? Nèg yo ban m madichon. Depi m bay legliz, yo pa voye legliz. Bon, may pa la, paske pou yo pase la tou, m tonbe, pou yo tonbe, depi m bay legliz la, fò yo pa ale. Ah monchè, kòman ou fi fò pase? Ou pa wè tonton, ou pa wè yon mòd sentiwon. M wè sa, men ou pa gade, gade m byen pou w se bay e fann nan do k ap mennen. La tonton, an nou kite sa, ann al legliz la, lè deja vole nou ye. Enben, ah. Tonton, wout la bouche. Ki wout ki bouche a? Anmwe. E pa ou bouche wout la vre. Kòmsi mèt atè ak fè, kòmsi mèt atè ak fè gen kèk fè koulè bagay sa. A di pa pase l ankò. Kounye a, m byen si lontan se la wout la te pase. N ap eseye pase la pou nou wè. Men m pa kwè mèt atè a ben nan tèt. Antouka la, ann a mache non. Lè nou rive devan dlo a, kòm, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Mwen bon m a eseye pou mwen. Bon m a eseye pou mwen. E lè m fini ma di w kòman ye si w ka vini. Èske w tande? Ok, tonton. Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Gade la tonton. Mèt atè a m wè ki pran wout la e bouche l. Kounya la mwen pase lontan se la wout la te konn pase ma eseye pase la. Lè m gade m tonbe nan dlo a m mouye. E kote w te ye ki fè w sal konsa? Dèt se pa m pa t kenbe m pa ka kenbe w m vini. Sa di, rad yo pou al legliz la ta kenbe kravat. Sa di ou pa al legliz la vre? Non. Enben kounya me kòm E de chantè pale. Mwen li, m pap mouye. Li di l pap mouye. Mwen m gentan tonbe. La Youn nan nou janbe mwen ma priye pou nou. Youn nan nou di menm janbe. Bagay la pral grav wi. Ki bagay? M pase la, m tonbe, fò m vini m mete pay yo la. Si m pa ale legliz la, nou pa prale tou. Konbyen gòj ou pran frè? Wè, sa gon tenten mesye, wè.